moun ki pa gen yon dosye imigrasyon an atant, se sa k fè m te di moun yo, tout avantaj yo bay isi, pwofite l. Gen moun ki tèlman parese, yo vin la yo pa tante fè anyen kòm demach. Yo di ke tout moun ki pa gen yon dosye imigrasyon ki an atant, oubyen ki pa t gentan gen yon estati legal, tankou tps, azil, elatriye, ap oblije kite Etazini, se sa ajans lan deklare. Sinon, otorite amerikèn yo fè konnen si benefisyè yo pa gentan jere sa aprè ekspirasyon peryòd 2 zan, kidonk peryòd pawòl lan, pwogram Biden nan, y ap mete yo sou depòtasyon. Mwen menm, m pa konn sa n fè n ap peye ba yo e sa t fè mwen m sonje lè yo te anonse bagay tps la paske gon seri de ayisyen men ayisyen ap pran kou n ap pran frap se yon enfòmasyon ki trè serye nou pa ka jwe ak li e paske pwogram Biden nan m pa konn si e presyon k ap bay la paske ou konnen gen eleksyon e Trump misye gon diskou ki trè radikal pa rapò avèk migran yo e pou konn poukisa administrasyon Biden nan kòmsi l ankouraje tps lan se paske tou senpleman yo konnen tps la se yon biznis li ye sa di si w genyen l menm si nèg yo ap bagay Trump pap annik vini vrèman kòmsi kouri sa pral fè gwo deba paske l pa gratis imajine ke si gen dè milye de moun ki gen tps epi w ta deside depòte tout ebyen gen lajan k pap antre nan trezò piblik sa di e sa fè m te di moun yo mezanmi pwofite m salye pastè Malory ki te ankouraje fidèl li yo pou aplike pou tps lan. Gon pakèt ayisyen k pa janm tande nan zòrèy yo, mòn kote yo tande? Mòn kote yo tande? Èske s on madichon k sou nou? Èske tou se pa konsekans, m vle rale tout ba yo, èske se pa konsekans diskou Edgar Leblanc tou n ap peye? A fò n gade sa wi pitit. Èske se pa konsekans diskou Edgar Leblanc n ap peye? Paske pandan nou gen pwoblèm sa yo an Ayiti, pou n gen tout pwoblèm sa yo, men Dominikani leve nan kò n, paske m ap mande m, bon m fè n tande yon bagay, paske m te dwe fè yon bagay aprèmidi a wi, men m p ap gen tan fè l, bon m ap mande m, èske se pa ti pati sa menm n ap peye? Kote Edgar Leblanc? Tout le monde reconnaît qu'ils sont de gros travailleurs. Je veux leur dire, partout où ils se trouvent, le Conseil présidentiel de transition et le gouvernement pense à eux en attendant que les conditions soient réunies pour qu'ils reviennent vers eux. J'en profite pour saluer Amnesty International et d'autres organismes opérant dans le domaine de la défense des droits humains qui suivent de près les violations des droits des migrants haïtiens à travers le monde. Je me permets, au nom du peuple haïtien, de saluer fraternellement tous les amis d'Haïti qui ont fait preuve de solidarité envers les migrants de notre pays, en particulier ceux résidant à Springfield, dans l'Ohio, aux États-Unis. La longue histoire d'amitié et de solidarité réciproque entre nos deux nations, depuis notre participation à la bataille de Savannah en 1779, nous permet de dire avec confiance que le peuple américain rejette toute incitation à la haine contre.